Youn nan se apèl avan tou avèk moun ki sipoze bay le tò yo. N ap pale de konfrè nou polisye e ke bon, youn pa pral anfas de lòt. Mwen menm, kòm responsablite m nan depatman sa sitou avèk tout polisye konfrè nou yo, donk nou tou lanse yo ke pou yo pran devan, paske pou n enspire popilasyon sa konfyans, gen de egzanp pou n ba nou, pou n bay. E an menm tan tou, gen enstriksyon ki tou sòti nan direksyon jeneral la ki te deja la ke nou pral pase an aplikasyon. Òmi inite espesyalize yo nan entèvansyon ki gen kagoul, inite nòmal administrativ yo, polis administrativ, yon polisye w ap travay, kòmanse retire kagoul nou, chache kach ne nou. Donk, nou tou pral lanse sa tou, n ap tou envite yo, men lè n di envite, se yon enstriksyon l ye, men nou pral ale jan pou n ale. Donk, polisye, kagoul pa ladann. Sètadi ke non sèlman pou mete plak nan machin nou detente, men nou prale nan nòm sa tou, e ke fòk ou retire kagoul nan vizaj ou. Inite espesyalize yo se SWAT, BRI, BOY nan dè entèvansyon, e DCPJ nou konnen lè pou l fèt, men apa sa, tout lòt moun, polis nòmal, enspire lakonfyans, fè travay nou pi pwòp, pi bon jan ke n kapab fè l.